Zanmi m yo, kòman nou ye, kòman nou ye? M te lage yon ti videyo sou TikTok, sou Facebook, m di, m te gen yon chèf mwen, m te konn travay kote m te kite a, li di m li te bezwen yon moun. Bon, m nan mwen sot nan travay mwen an, m kouri pou m gentan vini pou m mennen dam nan, pou m mennen yon dam bay dam nan pou l ka travay. Nou konnen tou, lè moun kite peyi yo tou fò nou chache, depi ou menm ou ka ede, fò w ede moun nan. Ou konprann? E sa k fè tou, nou ede m anpil sou Facebook, anpil sou TikTok, menm ke nou joure, anpil ladan yo joure m, men m pa gen pwoblèm. Ou konprann? Bon, m ap tann chèf la la, nou konnen m bouke, m sot travay. Gade m kouri timoun pran bis pou m kapab gentan jwenn dam nan pou m mennen dam nan. Menm ke gen lòt moun tou ki di m pou m ba yo, bon. M kwè moun ki enskri sou paj mwen an tou, depi m ta jwenn yon lòt vag tou, m kwè m ap di nou sa tou, epi n ap ekri m tou. Ou konprann? M swete, bon, tout bagay nòmal, men dam nan, apre sa chèf la pral desann la pou l kapab vin pale a dam nan, pou l ka kontrate dam nan. E m swete dam nan bon, paske jan m wè la, l ap bay, dam nan ap bay chèf mwen an bon sèvis, li p ap fè m wont. Timoun, nou wè? Nou wè se pa, e pa buzz m ap chache ni sou Facebook, ni sou TikTok, timoun m pa fè buzz mwen menm. Ou konprann? Nan sa m ka ede, mwen ede, paske si m ede dam nan, lajan y ap peye l la, se pa mwen yo pral peye l. Menm ke m te met nenpòt moun travay, sa p ap ban m pwoblèm paske yo p ap retire nan salè pa m nan pou yo peye dam nan. E m kontan tou mwen jwenn yon moun tou pou m mete travay, yon Ayisyen pou m met travay tou. Paske chak grenn Ayisyen ki soti, ki kite peyi l, ki p ap travay nan peyi blan, fò w peye bil ou kite timoun Ayiti, l pa bon. Ou konprann? Se sa k fè m trè kontan, mwen jwenn dam nan, e m kouri tout timoun pa egrèt, m peye bis, m kouri, m nan manke travay, mwen menm rad travay, nou wè a tout mayo blan sou mwen, m sot travay. Ou konprann? M pa menm etire l sou mwen, m di ban m kouri paske fi a ap tann mwen lontan. Ou konprann mwen? Men tout sa w fè nan lavi a, se pa ou menm, e pa moun, e pa dam nan k ap peye m li non, Bondye avèk nou menm. Nou menm k ap pataje videyo m yo, nou menm ki kite like pou mwen, nou menm ki kite bon kòmantè pou mwen, e nou ban m plis fòs zanmi m yo sou Facebook, zanmi m sou TikTok yo pou m ka ede moun plis toujou. E depi m ta gen yon vag disponib toujou, m ap fè videyo, m ap lage l sou Facebook pou nou kapab jwenn li e pou nou kapab ekri l. M swete m poko fin ale non, paske m ap tann chèf la fò m moutre nou je lente m nan timoun. Ok, fò m moutre yo chèf la, fò m moutre yo chèf la, se la m te travay premye fwa m te fè yo de siyen kanè m nan, kounye a m al nan lòt travay la. Nou mèt tann mwen wi. Tranquila. Sexta eu conto contigo às 10 horas da manhã. Combinado? Fechou. Wi, timoun, men chèf travay mwen an, nou wè li, men chèf la, timoun, li kouri, li pa vle gade. Bon, bagay la fini, timoun, men ni, men chèf travay la. Bon, m mennen fi a ba li, fi a kòmanse. Desliga esse negócio. Non, non, pode, Duda. Beijo, tchau. Tchau, Du. Bon, li fini, mezanmi, ok. E, demen si Dye vle, li p ap vin travay non, men l ap kòmanse vandredi si Bondye vle. Ke nou Bondye beni nou, ke pase nou, nou pase yon bon jounen, e m moutre nou se pa buzz m ap fè timoun, se bagay tout bon.